Divinité FM. Divinité FM. Divinité FM. Divinité FM. Divinité FM. Pwovèb la di, timoun jodi, granmoun demen. Ou menm paran k ap chache asire demen pitit ou nan yon lekòl k ap ka ba li bon jan levasyon, k ap pèmèt li itil ou, itil tèt li, itil sosyete l ak lemonn antye, Enstitisyon Miks Bethesda se pi bon chwa pou fè. Wi, se pi bon chwa m di w! Nous offrons une éducation de qualité qui nourrit la curiosité, la créativité et la potentialité, prenant en compte le rythme d'apprentissage de chaque enfant. Inscrivez vos enfants dès aujourd'hui à l'institution mixte Bethesda pour la nouvelle année académique pour les classes préscolaires PS1 à PS3 et les classes fondamentales de première année à neuvième année. Passez nous voir à Morne-Auger, route de Lafon, dans le local l'église Assemblée de Jésus-Christ là, ou contactez-nous à notre adresse Gmail institutionmixtebethesda@gmail.com ou encore au numéro suivant : 46 51 10 50, 44 09 26 81. Les pièces requises au moment de l'inscription sont les suivantes : carnet du dernier établissement fréquenté, original et copie, copie de l'acte de naissance, deux photos d'identité récentes de l'enfant, pièce d'identité de la personne responsable, 1000 gourdes pour les frais d'inscription. Institution mixte Bethesda dit : formons des âmes pour le ciel, des hommes pour la vie et des citoyens pour la patrie. An nou prepare pou demen, ann mete timoun yo lekòl, pou yo ka vin bon jan sitwayen. Ou renmen Labib, ou renmen deba, wi. Branche Radyo Divinite FM chak lendi, madi, mèkredi pou swiv emisyon pa w la, Eklè espirityèl, yon emisyon de priyè, meditasyon, etid biblik, fòmasyon, konsèy, analiz avèk zanmi w, frè w Lindor Enoch. Vin chire kont katyap yo nan lavi mwen. Mwen vin chire kont dyab la sou lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la Ou sonje ane pase? Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. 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 Ay, vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Chire non, chire non. Apa w pè. Vin chire kont dyab la nan la. Kote moun Facebook yo, kote moun YouTube yo. Wouch. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Hey, chire yo, chire yo, chire yo. Chire yo, chire yo, chire yo. Sa m pè, sa m pè. Chire kont yo. Chire yo, chire yo, chire yo. Chire yo, chire yo, chire yo. Chire, mare pèp la k ap chire kont yo. Mare legliz la k ap chire kont yo. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Nou vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Mwen vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Divinité FM, tu m'aides vraiment à rester dans la présence de Dieu. Je t'adore. Vin chire kont dyab la nan lavi. Se sa, mesye, se sa. Se sa, mizisyen yo. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Vin chire kont manman. Woy, woy. Pase k ap sot chire, chire. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Gade konsa, konsa, konsa. Vin chire kont dyab, chire yo. Yo fè w kriye twòp. Yo met dlo nan zye w twòp. Vin chire kont dyab la nan lavi mwen. Mwen vin chire kont dyab la nan chire, chire. Non de Jezi. Vin chire kont. Bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa tout zanmi oditè, oditris, entènot nou yo ki branche nou enpe patou nan lè sa, e nou kontan pou nou kapab rejwenn nou sou Radyo Divinite. Epi tout zanmi k ap swiv nou atravè entènèt, nou gen yon sèl chwa ke nou pataje emisyon sa, ke nou pataje e pwogram sa bay tout zanmi nou, san oubliye abòne avèk chanèl la epi kite yon kòmantè yon fason pou nou kapab toujou rete konekte avèk ou. Zanmi w frè w Lindor Enock o mikwo, e se menm li menm k ap eseye fè mannèv teknik yo. Nou salye tout moun ki deja konekte. Jodi a nou genyen, nou pral fè yon ti pale trè brèf, pou n pa di trè kout, de yon sijè ke anpil moun ap poze kesyon sou li. Bon, byen ke se yon sijè ke nou pale anpil de li deja, men gen anpil moun jiskaprezan ki gen difikilte pou yo kapab konprann reyalite pwofesi sa. Lè yo pale nou de la prophétie de Daniel, ki se les 70 semaines de Daniel. Mezanmi, bagay sa, li bay anpil pwoblèm, li bay anpil pwoblèm. Moun yo toujou gen ti difikilte pou yo kapab konprann reyèlman c'est quoi les 70 semaines de Daniel, kisa bagay sa vle di, kòman bagay sa, malgre yo eksplike m, m pa ka konprann li, men kanmenm nou pral gade kòman nou kapab eseye e gade kòman nou kapab eseye, alò nou pral mete w nan yon balans pou n gade kòman nou kapab fè w eseye konprann li ou menm, paske li pa twò difisil ke jan w konprann nan, paske nòmalman li trè senp, ok, li konplètman, konplètman senp pou eksplike les 70 semaines de Daniel ki se yon pwofesi ki bay anpil, anpil pwoblèm nan mond evanjelik la. Ebyen, ann priye, ann di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l, pou amou l anvè nou, paske li pwoteje nou, li kenbe nou jiskaprezan nou ankò vivan, se yon gras, se yon favè ke l fè nou, e ou menm ki ankò vivan, di Bondye mèsi, paske fòk nou remèsye Bondye a chak fwa ke nou reveye, nou jwenn souf de vi sa nan nou, nou kapab di se yon temwanyaj de plis sou lavi nou. Anpil fwa n ap tann, se lè Bondye beni nou dout fason oubyen dout manyè, men fòk nou di w ke a chak fwa ke w leve ou jwenn souf de vi a nan ou, ebyen se yon gras ke Bondye fè w, se yon temwanyaj, paske gen anpil moun ki pa viv moman sa a, gen anpil moun ki pa gen tan wè yon moman konsa nan lavi yo, men ou menm si w la, se yon gras ke Bondye fè w. Ankò yn fwa nou salye tout moun, nou di bonjou, bonswa ak tout zanmi k ap swiv nou enpe patou, kèlkeswa zòn oubyen kèlkeswa kote oubyen kèlkeswa peyi ke w ap swiv nou, ou sou radyo pa w la Divinité FM nan emisyon Eklè Espirityèl. Emisyon sa li la pou l kapab eklere nanm ou, eklere lespri w, eklere tout ou menm an swa de fason espirityèl atravè la parole de Dieu. Jodi a, tankou ou deja wè nan tit la, nou pral pale sur les 70 semaines de Daniel, e se youn nan pwofesi ki bay anpil, anpil ti pale, oubyen nou te kapab di anpil ti bouch pa gou nan mitan sektè evanjelik la. Men anpil fwa, yo pa twò rete sou li, se paske li genlè gon ti sans antòtye, li genlè gon ti sans jene, sa vle di moun yo on ti jan pa twò rete sou li. Alò, men li osi senp e li osi fasil a konprann e se si e sèten ou pa ka pale de yon pakèt sijè san ou pa abòde la prophétie de Daniel, ok? Ou pa ka pale de lagras san ke ou pa abòde la prophétie de Daniel. Ou pa ka pale de sali, ok, pou w pa abòde la prophétie de Daniel, ou pa ka pale enlèvement de l'église pou w pa pale de la prophétie de Daniel, ou pa ka pale de grande tribulation pou w pa abòde la prophétie de Daniel, ki se la prophétie de 70 semaines de Daniel. Sètadi, pwofesi sa li gen yon pakèt, pakèt lòt sijè oubyen yon pakèt lòt evenman ki kache dèyè l oubyen anndan l. Ok, jodi a moun yo, yo souvan pale de la marque, marque de la bête, 666, ok, men yo pa vle abòde sistèm, alò, yo pa vle abòde la prophétie de 70 semaines de Daniel. Alò, tout sa yo, yo, w ap jwenn yo anndan pwofesi sa a ki se yon grann pwofesi. Nou kapab di sa, ki se yon grann pwofesi lè n pale la prophétie de Daniel qui est les 70 semaines de Daniel. Alò, sa se youn nan gran pwofesi Daniel li menm li te revele. Alò, jodi a se de li nou pral fè yon ti pale pou nou kapab eseye fè w konprann kisa 70 semèn Daniel la ye. Ok, alò nou salye tout moun nan ki sou panèl la, e ou menm ki apèn rejwenn nou, menm k ap apèn ap tande nou tou. Alò nou salye w, e sa ke n ap mande w, se pou w kapab abòne epi pataje, pèmèt ke emisyon sa kapab twouve yon lòt moun, kèlkeswa kote l ye. E tankou n te deja di w, mwen se zanmi w, frè w Lindor Enoch, nou pral pale sur les 70 semaines de Daniel. Alò, nou prale nan Daniel 9, Se la ke n ap jwenn pwofesi sa ke nou pral pale de li la. E Jezi fè yon ti pale de li tou nan Matye 24, ki pale sou, alò sou moman Danyèl t ap pale a. Brèf, oke. Pou n kapab eksplike w, lè n pale de, alò, e pa nou menm, Labib an swa. Lè Labib pale de 70 semèn de Danyèl, Alò, s on peryòd ke Dye li menm li te fikse, oubyen Dye fikse. Alò, nou p ap di te, nou pa ka korije Bondye dan le pase, men fòk nou korije Bondye dan le prezan. Oke? Alò, Bondye fikse yon dat pou l kapab mete fen avèk linikite. Se ce qu'on appelle le péché. Alò, fòk nou di w, e ou konnen gen yon gran diferans antre linikite e le péché. Ok, m sonje ke nou te wè sa yo deja, e nenpòt lè n ap fè yon ti tounen sou yo ankò. Ok, alò n ap di w nòmalman, e Bondye fikse yon dat pou l kapab mete fen avèk lemonn antye, oubyen pou l kapab fini avèk peche sou tè sa a. E men Danyèl ki te konnen Dye te gen plan sa pou l kapab mete fen avèk latè oubyen lepeche, pou l kapab mete fen. Men Danyèl ki konnen peryòd sa li pral rive nan yon ti tan. Ebyen li kòmanse priye Bondye pou l mande Bondye gras sou sa ke yo rele 70 semèn nan. Paske yon 70 semèn, se pa de semèn òdinè, se pa de semèn ke nou kapab konte sou fòma aritmetik. Men se son de semèn pwofetik. Lè n pale de semèn pwofetik, se son de semèn ki kontyen setan. Alò, olye de 7 jou chak semèn sa yo kontyen, men yo kontyen setan. Sètadi ke olye pou yo ta gen 7 jou, lendi, madi, mèkredi, men pito yo genyen 7 ane chak semèn yo. Sètadi si w te kapab miltipliye. E ban m gade si m jwenn kalkilatris mwen. Si w te kapab miltipliye 70 pa 7, e si w entèlijan, ou ka fè l ansanm avèk mwen. E 70 pa 7, ou pral wè e konbyen li kapab ba ou. Lè w miltipliye 70 e pa 7, li bay yon total, e li bay yon total e ki valab a, ok, ok, li bay yon total ki bay 490, ok, 490 semèn. Ok, lò, alò 490 ane pa semèn, paske chak semèn yo, yo kontyen 7 an. Lè w miltipliye 70 pa 7, li bay 490. Sètadi, m kapab di, nan 490 an, Bondye ta sipoze mete fen avèk lemonn. Ok, bon, se la ki gen ti pwoblèm nan. Jiska prezan la, nan konbyen tan nou ye la? E nou konnen apre lanmò de Jezi Kris la, oubyen apre rezireksyon de Kris, nou apeprè la, nou nan plis pase 2020, ok, lane. Sètadi la, nou wè nou pa nan faz 400 la ankò menm la, en. Nou pa nan faz 400, e se si e sèten gen moun k ap di ke, a, Dye pa klè nan pawòl li, Dye pa klè nan sa l ap di. Ann li, ann eseye li. Ann al nan Danyèl 9, vèsè, n ap kòmanse nan vèsè 19 pou n gade. Èske n pa ta ka kòmanse nan vèsè 18 la? N ap gade pou n wè. E ann kòmanse nan vèsè 18 la pou n gade. E, Mon Dieu prête l'oreille et écoute, ouvert les yeux et regarde, nos ruines, regarde la ville sur laquelle ton nom est invoqué. Car ce n'est pas à cause de notre justice que nous te présentons nos supplications, c'est à cause de tes grandes alors, compassion, tes grandes compassions. Seigneur, écoute. Seigneur, pardonne. Seigneur, sois attentif, agis et ne tarde pas. Par amour pour toi, ô mon Dieu, car ton nom est invoqué sur la ville et sur ton peuple. Je parlais encore, je priais, je confessais mon péché et le péché de mon peuple d'Israël, et je présentais mes supplications à l'Éternel mon Dieu, en faveur de la sainte montagne de mon Dieu. Je parlais encore dans ma prière, quand l'homme Gabriel que j'avais vu précédemment dans une vision s'approcha de moi d'un vol rapide au moment de l'offrande du soir. Il m'instruisit et s'entretint avec moi. Il me dit, Daniel, je suis venu maintenant pour ouvrir ton intelligence. Lorsque tu as commencé à prier, la parole est sortie et je viens pour te l'annoncer, car tu es un bien-aimé. Sois attentif à la parole et comprends la vision. An m fè yon ti kanpe la. E, alò, ki wòl oubyen ki fonksyon Gabriyèl vin la? Oke? Gabriyèl vin la pou l kapab fè Danyèl konprann vizyon an. Danyèl an swa, li menm, li pa t vrèman konprann pwofesi sa a. E Danyèl ap priye, Danyèl rive yon moman l ap priye pou l mande Bondye gras oubyen pou l mande Bondye padon de sa ki pral rive pèp la, oubyen de sa ki pral rive lemonn antye. Oke, Danyèl pral ap vini, li tonbe priye, l kòmanse lamante pou l di Bondye, monchè, gen pitye pou pèp la, gen pitye pou li. Sa vle di Danyèl rive nan yon eta kote ke l ap konfese l. Men, menm jan nou gen sans kache ke n mal pou konprann sa k ap pase dans la prophétie de Daniel, ebyen Danyèl tou, li pa t vrèman konprann pwofesi a. E kisa? Nan vizyon sa a, li wè gen zanj ke yo rele Gabriyèl la, ki se yon mesaje, alò ki vini pou eksplike l reyèlman kisa vizyon sa a vle di. Kounye a nou pral antre nan vèsè 24 la. Men kisa l di? Nan 70, vèsè 24 la, 70 semaines ont été fixées, tande byen, ont été fixées sur ton peuple et sur ta ville sainte pour faire cesser les transgressions et mettre fin au péché pour expier l'iniquité. Oke? Mo ekspye sa ki kapab entèprete oubyen ki sinifi siprime, efase, oubyen elimine peche, linikite. Oke? Et amener la justice éternelle pour sceller la vision et le prophète et pour oindre le saint des saints. Tande byen, nan vèsè 25 lan, men sa l di, Sache-le donc et comprends, depuis le moment où la parole a été annoncée que Jérusalem sera rebâtie jusqu'à oint. Au conducteur, il y a 7 semaines. Ok? Dans 62 semaines, les places et les fossés seront rétablis. Mais en des temps fâcheux. Après les 62 semaines, tande byen, après les 62 semaines, un oint sera retranché, et il n'aura pas de successeur. Le peuple d'un chef qui viendra détruira la ville et le sanctuaire. Et sa fin arrivera comme par une inondation. Il est arrivé que les dévastateurs dureront jusqu'au terme de la guerre. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine, et durant la moitié de la semaine, il fera cesser le sacrifice et l'offrande. Le dévastateur commettra les choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fondent sur les dévastateurs. Bon, la se li m li. Men kounye a fò m ka eksplike nou. Ok, la yo pale nou nan 70 semèn sa, ok, aprè, ok, nan 70 semèn sa, genyen yon premye 7 semèn, ok, gen yon premye 7 semèn ki pase. Il y a 7 semaines dont dans 62 semaines. Ok, gen yon premye 7 semèn ki te gentan pase. Kounye a vin gen yon dezyèm, vin gen yon 62 semèn ki pral mennen wen an. Alò, wen an ki sa? Se Jezi Kris. Alò, 62 plis 7, sa bay konbyen? 62 plis 7, se si e sèten sa bay 69. Ok? Nan 69 semèn sa a, pral gen yon wen ki pral retranche bagay yo. La a, y ap pale de Jezi Kris. Ebyen, fòk nou di w, pami lè 70 semèn, rete sèlman yon grenn semèn. Men, m vle w eseye konprann. Rete yon grenn semèn pou akonpli la pwofesi de Danyèl. Ok? La pwofesi de Danyèl rete yon grenn semèn. Kounye a, ki kesyon nou te ka poze tèt nou? E kilè semèn sa a li menm l ap vini? Sa se kesyon m panse nou te ka poze. Epi fòk nou di w, pwofesi Danyèl la, ki sa l ye? S on dat oubyen s on peryòd Bondye te bay pou l mete fen avèk peche, pou l mete fen avèk linikite sou tè la, oubyen nan lavi lèzòm. Men, kounye a, ki sa k pral pase? Lè tan sa a ta fin rive, Dye pa t ap fè ni de ni twa, li t ap detwi peche, li t ap detwi linikite, li t ap fini avèk lemonn. E sa k fè pou w pale de lagras, fòk ou konnen reyèlman ki sa gras la ye. Nou genyen plis pase 2000 an depi ke n ap, depi ke n ap, n ap, kòman m te ka di sa, n ap pyafe. N ap pyafe nan yon peryòd ke yo rele peryòd de gras, oubyen nan yon dispansasyon ke yo rele dispansasyon de la gras. Men fòk nou di w, dispansasyon sa ke yo rele dispansasyon de la gras la, li pa yon peryòd grasye reyèlman ke nou tout nou pran kòm yon espas oubyen kòm yon teren kote nou menm nou vle fè sa n vle oubyen n vle fè nou fè sa n pito. Men, lè ou ta fin konprann la reyalite de la pwofesi de Danyèl ki se 70 semèn, Ebyen, ou pral wè gras sa ke w ap pwofite a, li se yon gras reyèl. Paske, pa bliye, rete yon grenn semèn sèlman pou nou te kapab tonbe anba chatiman oubyen anba kòlè Bondye. Ebyen, ki sa k vin pase? Jezi, pa amou, li kreye yon lòt estrateji pou l bloke plan ke Bondye te genyen an. E pa elimine non, tande byen, li bloke l. Yon bagay ki bloke, li ka envès. A nenpòt ki moman, li ka debloke. Ok? A nenpòt ki moman, li ka debloke. Kounye a la, ki sa k pase? Kris vini, li bloke, li bloke 70èm semèn nan, nan fen 69èm nan. Ebyen, ki sa ki vin genyen kounye a? Ebyen, pandan Kris vini, li bloke 69èm semèn nan alafen, otomatikman, Kris pa t pran desizyon sa pou l bloke l, pou l te ka bay lòm yon chans oprè de Dye, ebyen jodi a, lè konsa pa t ap rete nou sou tè a, nou pa t ap la ankò. Se sa k fè jodi a nou bezwen goumen nan tan sa a ke yo rele tan de la gras la, pou nou kapab antre dans le salut éternel. Paske pou w sove jodi a, Se Kris ki rann ke ou menm ou gen aksè pou sove. Paske Dye te gentan gen plan l. Ok? Dye te gentan gen plan l pou l detwi latè. Poutèt kisa? Dye pa ka viv nan salte. Dye pa ka viv nan malpwoprete. Lè n ap pale de salte, n ap pale de peche. Ok? N ap pale de peche. Sètadi, Dye li pa la nan sa ki pa bon. Nan Abakik, ki sa l di? Li di, Zye Letènèl twò sen pou l gade sa k ap pase sou tè a. Sètadi, tèlman gen peche, Bondye fèmen zye l sou latè akoz peche. Ebyen, Jezi Kris, pa amou, li vini, li ekspye peche Adan e Èv la. Li efase peche sa avèk son san. Sètadi nan plas nou, Jezi bay li pou l kapab sove nou. Ebyen, kisa ki pral mete fen nan peryòd gras la pou nou kapab antre nan 70èm semèn nan? Se legliz ki bloke l, le Sentespri an swa, bloke la pwofesi de Danyèl a la fen 69èm semèn nan. Kounye a rete yon sèl grenn semèn, ki se 70èm semèn nan. Kounye a kisa ou menm ou bezwen? Ou bezwen travay pou kapab chape poul ou anba kolè Bondye. Grenn semèn sa ki rete a se li menm nou trete oubyen nou rele peryòd de la grande tribulation. Se sa anpil moun pa konprann nan wi. M wè jodi a gen anpil predikatè, gen anpil nèg k ap fè labib oubyen k ap pale de labib ki pa ka distenge sa ke yo rele peryòd tribilasyon an. Se sa nou pa konnen an. Ou pa ka pale de la grande tribulation san w pa konnen yon nosyon de la prophétie de Daniel. Pa genyen grande tribulation san la prophétie de Daniel. E sa k fè nou di w legliz li p ap patisipe nan peryòd grande tribulation an, men gen anpil nèg ki konprann ni, ki konprann ke legliz la pral patisipe nan peryòd tribilasyon sa a ke yo rele la grande tribulation. Nou kapab di an dotre tèm, 70èm semèn Danyèl la. Oke? 70èm semèn Danyèl sa a, anpil moun konprann legliz pral jwi l, oubyen legliz pral, nou p ap di jwi, ann di viv, legliz pral viv li, men non. Nan moman Sentespri p ap sou tè. E pandan ke Sentespri p ap la, ebyen l ap tou anlve avèk pèp li. Paske blokaj la, sè le Sentespri. Se kretyen ki bloke pwosesis kontinite 70èm semèn nan. Ebyen, kisa k pral pase? Otomatikman legliz anlve, 70èm semèn nan pral deklannche. Ebyen, se la ki pral genyen fen avèk peche. Se lè sa a yo pral arete Satan, yo pral anchene Satan, yo pral fèmen misye nan espas ki rezève pou li a. Jodi a pale de 70 semèn de Danyèl, Ou bezwen byen reflechi pou w kapab konprann. Ou bezwen mete w nan yon eta pou w konprann. Oke? Jiskaprezan la, gen 69 semèn ki pase deja. Jezi Kris bloke l nan fen 69 semèn nan, alakwa. Ebyen, jiskaprezan la, n ap kouri nan yon teren. Oke? M ka di w s on espas ki separe 69 a 70. Tan yo rele tan de lagras la. Tan ke n ap viv la, nou an 2024, oke, nou an 2024, tan sa ke yo rele tan de lagras la, s on peryòd, alò s on peryòd ki rezève oubyen ki konsève pou kretyen an li menm li kapab reflechi, alò pou lòm an swa, paske w pa kapab kretyen de fason dirèk oubyen de fason otomatik. Se lòm nan ki transfòme, ki devni yon kretyen. Lè n ap pale de lòm, n ap pale de tout moun sou latè. E sa k fè legliz la, li gen yon travay pou l fè. Oke? E sa k fè Jezi di li p ap vini san ke lemonn antye, san ke latè pa tande levanjil. Pou moun pa di si yo te konnen, yo pa t tande, yo pa t wè, yo pa t konprann. Men non. Jodi a, ou bezwen mete w nan yon moman oubyen nan yon espas kote pou w kapab reflechi sou vi w, vi etènèl ou. Nou te kapab di an dotre tèm, oke, destinasyon final ou, letènite w. Ki kote ou menm ou vle ale? Èske se rete anba pye dyab pou w ale nan lanfè? Èske se transfòme vi w kòm moun sove pou w ale reviv yon lavi an Jezikri? Men m ap konseye w pran Jezi Kris. Wi, paske anpil fwa nou pran bagay yo pou dè fab. Men non, se pa dè fab, men se son dè reyalite. Tout plan sa yo la deja. E ledyab an swa li konnen ki sa k rezève pou li. Men ou menm pafwa, nan fot de konesans ou, nan mank de la pawòl de Dye, ebyen ou pa konnen reyèlman ki sa ki rezève pou dyab. E dyab pran w, li fè w fè twòkèt, l ap mache avèk ou, fè w pote yon pakèt bagay, oke, fè w siyen yon pakèt kontra ke ou menm ou pa konnen. Men poutan li menm an swa li konnen reyèlman ki sa l fè w fè a. E sa k fè ou menm k ap swiv nou, ou menm k ap tande nou nan moman an, n ap di w, les 70 semaines de Daniel, oke, li poko pran fen. Rete swasanndizyèm semèn nan ki pral bay peryòd la grande tribulation, yon peryòd de setan, kote anndan swasanndizyèm semèn sa a, ou pral jwenn yon gouvènman mondyal, oke, m pale nou de sa deja, nou pral jwenn yon gouvènman mondyal, kote yon ekip peyi pral met tèt yo ansanm pou yo dirije lemond, nou pral jwenn gouvènman mondyal sa a ki reprezante, oke, pa yon koralisyon, nou pral jwenn mak bèt la, kote ke ki se yon so yo pral ba ou pou w pran, e si w pa pran so sa ou p ap gen dwa dacha ni de vant, men si w pran so sa tou, ou tou pou dyab, sètadi ou p ap gen aksè pou w reviv ankò. Pral gen yon sèl relijyon ki pral reprezante pa lè fo pwofèt, sè nou kapab di legliz aposta, oke? Ebyen, pral gen yon pakèt bagay ki pral fèt nan peryòd sa pou yon ti tan. Ebyen, e sa k fè ou menm jodi a, ou bezwen prepare w davantaj. Pandan ke n ap pwofite de gras la, men pa pwofite de gras la de fason dwòl oubyen de fason kanyank kanyank, yon fason ki pa reponn a la hauteur du salut, pou nya pou ki pèmèt ke vi w pase mal. Non. N ap ankouraje w, alò pou w kapab toujou fè chwa de Jezi, pou nou kapab rete konekte, pou nou kapab rete ansanm pandan tout yon peryòd ki se sali etènèl. Jodi a frè m, ou bezwen fè chwa de Jezi pou w kapab avanse. Ou bezwen fè chwa de Jezi pou w ka, pou w pa regrèt vi w. Oke? Pou w pa regrèt vi w nan fason ke le dyab li menm l ap mennen mond sa. Chire kontra dyab la hein. Pwofite salye tout zanmi, tout moun ki avèk nou yo, en. Ou menm k ap swiv nou de prè ou de lwen, en. Ou gon sèl travay pou fè avèk nou, se pataje emisyon sa a, pèmèt lòt moun kapab jwenn emisyon sa a, kèlkeswa kote oubyen kèlkeswa zòn li ye nan moman la, en. N ap di a tout pètibe. Après avoir réussi son quarantaine et accompli son festival annuel, l'Église Amie de Jésus-Christ ne veut pas lâcher prise. L'ange de l'Église, pasteur Rouguin Boise, et son équipe disent vouloir tenir la flamme de l'Évangile au plus haut point dans le sud-est. Pour ce faire, 3 jours d'activités sont maintenus. Les 20, 21 et 22 septembre 2024. Nan 3 jou sa, w ap jwenn 2 jou kwazad. Dènye jou a, pou n al fete Bondye nan festival Ami en Louange ke lapli a te pètibe. Ha! Nouvèl sa a bay kè kontan, pa vre? Lè n konnen ènmi nou an, Satan Ledyab, tounen yon lyon ak grif li deyò, ap chèche moun pou l devore, kwazad sa a se okazyon pou ou menm ki pral lekòl, ou menm ki gen pitit ou k pral lekòl, vin kraze konplo, kraze ranvwa, kraze ekspedisyon ak tout lòt plan ke ènmi an fè sou lavi w ak lavi pitit ou pou ane lekòl sa a. Pastè Ougen nan Bwaze w, vin chèche viktwa w! M ap retounen al pran plas mwen, se tèm kwazad ane sa a. Lik 15, vèsè 18. Popilasyon Jakmèl ak zòn anviwon yo, yon sèl randevou. Pandan w ap retounen vin pran plas ou, ou tou pran chemen viktwa w. Vandredi 20, samdi 21 dimanch 22 septanm 2024, legliz Amis de Jésus-Christ ap tann ou an foul sou plas Dam Tousen Louvèti depi l fè 6 è nan aprèmidi. Legliz Amis de Jésus-Christ ak BLS Sound kontan anpil pou ba w 3 jou sa. Pou tout enfòmasyon, 36 03 32 31, 37 15 94. Divinité FM, tu m'aides vraiment à rester dans la présence de Dieu. Je t'adore. FM 99.7. Okenn moun p ap ka sove san konesans pawòl lavi a. Wi, mete pawòl la anndan w pou w kapab grandi. Ann mete timoun yo lekòl pou yo ka vin bon jan sitwayen. Un, deux, trois, nous allons à l'école. Quatre, cinq, six, nous allons apprendre à lire. Pwovèb la di, timoun jodi, granmoun demen. Ou menm paran k ap chache asire demen pitit ou nan yon lekòl k ap ka ba li bon jan levasyon, k ap pèmèt li itil ou, itil tèt li, itil sosyete l ak lemonn antye, Enstitisyon Miks Bethesda se pi bon chwa pou w fè. Wi, se pi bon chwa m di w! Nous offrons une éducation de qualité qui nourrit la curiosité, la créativité et la potentialité, prenant en compte le rythme d'apprentissage de chaque enfant. Inscrivez vos enfants dès aujourd'hui à l'institution mixte Bethesda pour la nouvelle année académique pour les classes préscolaires PS1 à PS3 et les classes fondamentales de première année à neuvième année. Passez nous voir à Morne-Auger, route de Lafon, dans le local l'église Assemblée de Jésus-Christ là, ou contactez-nous à notre adresse Gmail, institutionmixtebethesda@gmail.com, ou encore au numéro suivant, 46 51 10 50, 44 09 26 81. Les pièces requises au moment de l'inscription sont les suivantes. Carnet du dernier établissement fréquenté, original et copie. Copie de l'acte de naissance, deux photos d'identité récentes de l'enfant, pièce d'identité de la personne responsable, 1000 gourdes pour les frais d'inscription. Institution mixte Bethesda dit, formons des âmes pour le ciel, des hommes pour la vie et des citoyens pour la patrie. Ann nou prepare pou demen, ann mete timoun yo lekòl, pou yo ka vin bon jan sitwayen. Ebyen, nou di mèsi ak tout moun ki t ap swiv emisyon nou jodi a, kote nou t ap pale sur les 70 semaines de Daniel. E ou menm ki te pran ti tan pou te tande nou, ebyen nou swete Bondye kapab beni w. E ou menm ki toujou fè chwa de emisyon pa w la, Éclair Spirituel, Radio Divinité, ebyen nou kontan pou nou te avèk ou. E ou menm k ap swiv nou sou entènèt la, pa neglije abòne, pataje, pèmèt yon lòt moun kapab viv emisyon sa a. Se te zanmi w, frè w Lindor Enoch ki te avèk ou. Nou espere n ap wè yon lòt lè pou yon lòt emisyon. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. À la prochaine.